Sendomeng pou l vin konyen Tipo, pou l ta kite Tipo pou fanm Sendomeng lan. Jamè l p ap kite Tipo pou fanm Sendomeng lan. Ou konprann? Se konsa zen an ye. Besti von ti flè pou m ka pran. Se konsa zen an ye timoun, pa gen pil zen ke sa. Kounya la men vwa m nan kè wi, maten an m leve pou m ta pote pou m sekwe kò m, lè konsa m t ap gentan sou yon 150 dola. M pa ka fè yon goud paske men m nan zen. Tipo esplike pèp la tout bagay, ou pa nan kache ankò, afè w ap di se bòz, ou pa ta vakabon an, esplike pèp la tout bagay jan l te ye, dayè ou pa t voye rele vakabon, pale a le pèp. Gad on zen sak gen la, sak gen la, menm pantan la m tande w nan sèl On bèl ti vakabon Bèsti, pandan m sot Chili an, lè m vin lakay la m wè ti vakabon, m wè Tipo chita sou vakabon an. M fè voup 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 vap, bèl ti boul vakabon byen kanpe. Lakay. Talè Besti banm chanje telefòn. Tann mwen banm chanje telefòn. Tipo son move timoun wi. Bèl ti boul vakabon sa fò Tipo ta prepare l pou manman l. Kounya la sa e nan kè m mwen di sa, m pa di sa a loral non. Ah, ou di sa andedan kè w. Andedan mwen. Kounya la Besti, lè m antre m al met malèt mwen la epi tou m resoti deyò a m al obsève vakabon an, m al netwaye zye m. Besti ou tonbe. Kounya la, lè m resoti deyò a epi tou m soti m gad ti gason an. M di Tipo kounya sa e mennaj ou? Tipo tonbe ri. Oh Besti te di l t ap chanje telefòn, oh m pa t tande. M pa t tande lè w di w t ap chanje telefòn nan. Kounya la lè Tipo tonbe ri epi tou Tipo di fò w esplike manmi m tout bagay, tout bagay. E nan konsa pitit mwen konn vakabon depi lè a vakabon anndan lakay mwen maten midi swa. Bon bagay sa mezanmi. Tipo esplike lepèp tout bagay pou bè pou tonton tande egzakteman kòman w trete a vakabon. Pa nan sere kras ankò. Bò Men nou men an menm tan tou Besti ou sitirèz tou wi Tipo ap konyen la sou mwen la ou pa janm banm yon feedback de anyen waw mwen wont de nou. Men Besti si m te manke voye ti foto vakabon sa pou ou Besti. Ou tap renmen ti blòdè. Tati! Men sa Wi Tipo. Ah men kounya Tipo pa la kenbe pou li e pitit ou. Non.